Lori. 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 Balo. Hello? Hey, Poupi. Comment vas-tu, ma chérie? Ah, ou konnen, nou la. Écoute, cocotte, ou sonje m te di w que je me suis proposée pour parler avec ta fille. Ok. Ok. La, jodi a m te gon, excuse-moi, jodi a m te gon ti tan. Je sais pas, est-ce que ça te dérange si je passe maintenant? Non, ben, pas maintenant, maintenant, là, le temps que je finis de me préparer, j'arriverai dans à peu près une demi-heure, comme ça. Sa w wè. Mais oui, l ap bon, bonne idée. Bon, ok. Mais toi, comment tu vas? Comment le moral va? Bon, nou la, n ap suiv. Ok, mais est-ce que tu avais parlé avec, est-ce que tu as essayé d'envoyer des petites pointes à François pour voir? Est-ce que tu as essayé de tâter un peu le terrain? J'ai essayé, pour le moment, ça a l'air safe, là. Ok. Puis la petite, comment tu la sens? Comment tu la vois? Bof. Kon depi lè l sot, m pa twò apwoche l, konnen lè l kot sot papa l, li two fistre, sa vle di ke m fè yon ti kenbe l toujou. Ok. Écoute, et tu te souviens là, ki mak chokola l renmen anpil la? C'est quoi encore? Oh. Ah. Twist ou n'importe quoi, elle adore le chocolat, anyways. Ouais. Ok, je lui ai amené ça au moins là, pour l'amadouer un peu, qu'elle soit plus tranquille. On va faire ça en tati et nièce. Pas de problème. Ok, ma chérie. So, bon, s'il y a des choses qu'elle me dit que je peux pas te dire, tu sais que je pourrais pas répéter, hein. À moins vraiment que c'est une question de vie ou de mort, là. Ok, ok. Ok, mon cœur, parce que je veux pas qu'elle pense non plus que je la trahis ou quoi que ce soit. C'est sûr, c'est sûr. On a toujours besoin d'une confiance, hein. Ok? Ok. Alors, on se voit tout à l'heure, Poupi. Pas de problème, mon amour. À toute, ma chérie. Bye, bisous. Bon, ma chérie, comment vas-tu? Nou la, tati. Ou si sa? Wi. Ou konnen m se tati prefere w, pale avè m non, sa w gen la? Paske manman w pale avè m, li di kòmsi atitid ou vin chanje. Est-ce qu'il s'est passé quelque chose à l'école? Èske ou gen yon ti mennaj ou pa vle di moun sa? Ti mennaj, tati Mona, si m te gen ti mennaj, m t ap di w sa. T'es sûre, chouchou? M konnen ou alèz avè m, men li di m t'es pas normal, t'es pas comme d'habitude. Dis-moi, qu'est-ce qui se passe? Si w pa vle pale avèk manman w, konnen manman w enkyèt, mwen menm ou konnen, bagay pèsonèl ou m kenbe l pou mwen. Men m pa renmen sa l di m la, kòmsi chak tan m vini ou pa la. Epi li di m konsa ou pa feel good, ou pa, w ap pale yon jan, ou kòmanse fè malelve a bò kò w. C'est pas toi ça, Laurie. C'est pas toi ça. M pa t rekonèt ou konsa, j'ai toujours su que t'étais une bonne fille, dans tes affaires, polie. Chak tan m vini ou toujou ap sote sou mwen. Qu'est-ce qui se passe, chouchou? Ay, tati, bagay yo pa jan w panse a, yo plis konplike ke sa w panse. Menm sa ou ta panse kounye a, li pi mal ke sa w panse a. Enben, cheri, fò w pale, pale avè m, cheri. Hein? Si w pa vle pale a manman w, fò w pale avè m. Hein? Si li plis, e sa m bezwen konnen, qu'est-ce qui se passe? Ou pa ka ret chita konsa, t'as 15 ans. Ou gen 15 ans pou w ret chita nan ti kwen pou w ap soufri pou kont ou, qu'est-ce qui se passe? C'est quoi? C'est quoi? Tu es lesbienne? Tu veux pas nous dire? Mais non, tati. Mais c'est quoi? Tati, mwen menm pa nan bagay sa yo. Ok, mais il y a plein de choses, je sais pas. Dis-moi, est-ce que quelqu'un t'a touché à l'école? Tu veux pas nous dire? Est-ce qu'il y a des gars qui t'ont touché, t'étais pas d'accord? Èske yo fè yon vyolans sou ou? Qu'est-ce qui se passe? Dis-moi, cocotte. Ok. Ça va bien à la maison? Et à l'école? Oui, ça va bien à l'école. Ça va bien à l'école et puis à la maison, ça va pas à la maison. Qu'est-ce qu'il y a? Ton petit frère t'énerve? C'est qu'est-ce qu'il y a? Non, pa gen anyen avèk ti frè m. Ton père, ça va avec papi? Oui. T'es sûre? Ah, mais ça va pas à la maison. Cocotte, regarde. Tu sais qu'est-ce qu'on va faire? M pa vle ret anndan kay lan. Tu es ma nièce, je t'aime beaucoup. Ann al fè yon ti, nou pral nan restoran, nou pral manje, nou pral chita, m bezwen mete w relax. On va aller manger. Parce que là, je veux pas, là, ta mère est là, ton beau-père est là. On va aller parler à l'extérieur. Ça te fait plaisir? Ok, m te mennen yon ti chokola pou ou, chérie. Ay, ay, ay. Viens, chérie. Nou pral nan restoran e m bezwen pou w pale avè m. Ok? Rantre non. Brian, as-tu des devoirs? Oui, des devoirs. T'es sûr? Oui. Brian, peux-tu aller réviser, s'il te plaît? Tu as un examen cette semaine. Oui. S'il te plaît. Bonswa, sa w vin fè la? Eskize m, se yon pipi m bezwen. Pipi ou bezwen, pa gen nan twalèt anba pou sa I love. Non, m tou pre a la, m tou pre a, m tou pre. Ah non, soti al. On ti pise m ap fè, on ti pise. Oh Jésus. Oh. Men ou te ka rete, ou te ka rete. Alo, papa? Alo, ça va? Non, ça va pas, m vle vin jwenn ou. Vin chèche m. Attends, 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 parle un peu moins vite là. Je comprends rien que tu dis parce que je dormais un peu. M pa alèz, vin chèche m, m pa vle ret la ankò. Mais qu'est-ce que t'as? M pa gen anyen, m vle. Please. Oh, ok, est-ce que tu peux me passer ta mère 2 minutes? Ok. Mami? Oui, Laurie? Qu'est-ce qu'il y a? Papa, m vle pale avè w. Ou wè nimewo telefòn mwen? Alo, sa k gen? Ah, kòman w ye la? Écoute, m pa rele w pou m deranje w non. M wè Lolo rele m la, l ap plede kriye, sa l genyen? Bon, Lori, m nan kay la avè w. M fin pale avè w. Papa, vin chache m, m pa vle ret la ankò. M pa vle ret la ankò, papa, vin chache m. Alo? Men Lori, m pa t pale avè w, ou di m ou pa gen anyen? M pa gen anyen, m vle ret ak papa m, m sonje papa m. Mais Laurie, tu sais que moi et ton père, on n'est pas capable de vivre ensemble, tu le sais, non? Men m ka viv ak papa m pou kò m, ou pa oblije la. M ap vin wè w. Ok, men ou pa di m sa k ap pase nan kay lan non, men fè ke m pa bezwen konnen sa k ap pase nan gadri an la, kòmsi sa ou menm ak mouche ou mari w, sa n genyen, mwen m bezwen. Men bèbè, sa k ap pase avèk mari m tou pa gade w tou. Do byen frekan ti Claude. Si w konnen kisa k genyen, ou ka eksplike m kisa k genyen. Men vin pran pitit ou an, li rele w vin chèche pa. E pa fout kòman sa vle rantre nan vi prive mwen. Non, men pa konsa w pa konn telefòn ou, pandan timoun nan rele m la, m wè l ap plede kriye, m bezwen konn kisa k ap pase. Mwen m pa konnen non, m te chita pale avè l kèlke minit de sela, li di m li pa gen anyen. Li di m li pa gen anyen. Ah men non, m pa gen yon timoun piti, si pa yon timoun de 2 zan, 3 zan, e lè l te gen 2 zan, 3 zan, l te konn kriye pou anyen. Fè ke l pa ka rete konsa l ap kriye, si gon bagay ki pa mache nan kay lan. Ou konprann sa m vle di w lan, paske li rete konsa l ap plede rele anmwe. Sa k genyen, di, li pa, fò w di m yon bagay kanmenm lan. M pa konnen paske m pale avè l deja, jis sa m ka di w, mwen wè l pa antann li avèk mari m, se tou. Ah, mwen m pa bezwen konn kisa k ap pase nan gadri w lan, ou konn sa m vle di w lan, men yo, Fè yon jan ou menm ak mari w lan pou nou pa menm gade timoun mwen nan je menm la. Paske timoun nan pa ka rete konsa l ap plede rele anmwey, mari w lan ap vle fè l viv viv menm. Oh, kòman sa w gentan ap akize mesye a la? M dwe oubyen pèmèt ou, kòman sa w vin akize mesye a? M ap vini. Antouka, m ap vini, m ap vin chache timoun nan la kounya. Merci beaucoup. M ap vini nan 30 minutes. Ou wè sa w fè? Se sa w te bezwen fè, ou mete m nan diskisyon a papa w? Non. Men al jwenn tout pongongon parèy ou. M ap plede fè vye rèv, m ap plede, menm swa m ta plis kolo, m ap plede fè vye rèv. Wi, wi. M plede wè moun nan byen janti, byen nice. Epi moun nan pa konn kiyès li ye vre. Avèk rèv sa ou vin fè m gen dout. Rèv sa vin fè m gen anpil dout. Men toujou ap di m konsa ke l pa gen a timoun nan, li pa dis, li pa dat. Timoun nan kounya e kay papa l li vle rete, l pa vle vin anndan kay lan. Mesye an tounen yon bèt nwa pou li. M pa t marye pou tout bagay sa, m te marye pou m te refonde yon fanmi. Men mwen elve nan fanmi rekonstitye, poukisa m pa ka fè l tou? Si m ka fè vi m pou pitit m ap rete pou kò m? Imajine w lè nou marye a, fè yon si bèl marye fè a. Se kòm, m pa t marye pou m separe, m pa t marye pou m te gen pwoblèm. E di kote bò kote mari m, mari m eman, mari m karesan. Men sa fè m viv. Sa m pa t jwenn nan Ti Claude, mwen jwenn li nan men François. Imajine w, m sot travay, pye m gentan prè. Masaj mwen, pye m menm menm se pa pale paske.